Tou Nèf se dezyèm albòm Roody Roodboy ki te sòti 19 out 2023. Yon albòm tou nèf ki gen 16 tit, 12 atis envite. Yon nouvo pwojè anpil melomàn ayisyen t ap tann. Yon albòm tou nèf ki reflete kwasans ak matirite atis la. Aprè plizyè gran konsè Roodboy te fè nan peyi Etazini, Roody te deside fè premye gran konsè albòm tou nèf lan nan peyi Dayiti, nan sware 2 fevriye 2024 nan otèl El Rancho. Akonpanye sou sèn ak plizyè atis ki patisipe sou pwojè tou nèf sa, Din, Ti Joe, Mechans-T, Master Brain, yo pa t met dlo nan bouch yo pou di kijan yo te admire pwojè sa. Franchman, li te vrèman yon enòm sipriz paske m pa t atann mwen ditou a sa. Paske Roody, a la baz, se mwen ki te sipoze kolabore avè l nan sans sou pwojè pa m. E lè l rele m pou pwojè pa l la, vrèman, m te ekstrèmman etone jiskaske m mande l èske se mwen l te vrèman bezwen rele. Si l pa twonpe l moun, m pa konprann. Men lè l vin konfime m pou di m, yep, di m se ou menm ke m bezwen. Epi sa k te bèl la, se ke lefè l voye beat la ban mwen epi l di m, si w pa renmen l, fè m konnen, ban m yon ide, n ap chanje, n ap fè sa w vle, ann ale cheri. So, se te Roody Roodboy. Donk se te vrèman yon onè pou mwen lefè ke l te pwopoze m sou albòm li an. Sa m renmen, se ke Roody al nan inivè chak atis yo, paske mwen menm lefè ke l konnen m gen yon kote, ann di yon jan love, sa vle di se li ki vin nan inivè pa m, malgre se pwojè pa l, sa m te vrèman apresye l. Epi li vrèman varye, e sa m ka di ke m remake, sou albòm sa gen anpil mizik ki angaje. Donk sa vle di Roody li menm, li gentan di w antanke sitwayen, li gentan pran pozisyon pa l. E se yon bagay ki te etone m anpil. E lefè ke gen divès sijè, ke se swa, jan m di l, madanm ak pitit pou mwen, m di Roody, yo, apa w legalize twonpri, m pa konprann ou. Donk gen anpil, menm jan ak mizik ak Fantom nan. Albòm nan se vrèman yon albòm eklektik li ye, e franchman, m p ap ba w manti, jiskaprezan, m ap tande albòm nan toujou, menm lè m nan travay. Roody, cheri, ou konnen trè byen, m ta swete ke ou wè kote w ye a, ou gentan la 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 deja. La kounye a m ta bezwen ke lemonn konn Roody Roodboy. Ou konn sa m panse de ou, ou konn sa m panse de talan w, de moun ou ye a. Ou p ap janm ka pafè, men sa w ap fè a ou fè l pafètman byen. Still kenbe l konsa cheri. M renmen w anpil frè m. Mèsi pou sa w pote pou mwen, mèsi pou moun ou ye a, epi kontinye fè yo pale. So m trè kontan man, m trè kontan. E misye fè plizyè konsè deja e atravè, you know, Lèzetazini sitou. M pa t gen chans te la paske m te gen kontra pa m. And jodi a misye ap fè premye konsè la Ayiti. So m trè kontan patisipe, bay sipò m, bay amou m pou mizisyen parèy mwen, frè mizisyen parèy mwen. Dabò, se le metye. Answit, an tèm d'eksperyans, m panse ke se te yon bèl eksperyans pou nou te travay mizik sa ansanm. Yon mizik ki, m ta ka di, ki pa nan rejis mwen, men ke m te kontan vreman patisipe ladan l. Lè misye te voye mizik la mwen, nòmalman mizik la pa t mwen, se pa yon volonte m te genyen pou m te fè yon mizik, men se misye ki di m, monchè, m gen yon mizik la, m bezwen yon featuring sou li, èske w ap fit? M di misye, ban m eseye. Sa m eseye a, misye renmen l, epi bon, nou kenbe l, and that's it. M panse ke An Silans ap fè wout li sou albòm nan. Se yon ekselan albòm ki gen anpil bèl hit, anpil bèl mizik, so m panse ke An Silans ap rete youn nan mizik sou albòm nan ke moun ap anvi tande anpil. Gen yon bagay pou nou konprann, Roody gen yon talan ekstwòdinè. Roody se youn nan atis ki pa rete sèlman nan rap ou afro oubyen reggae oubyen dancehall, misye fè un peu de tout. M panse ke misye sou albòm sa eksprime talan l, li montre nou vèsatilite l genyen, men an menm tan tou Roody ret Roody. Sa vle di ke atis la rete atis la. M panse ke se yon atis, si n ap pale de li, n ap pale de yon nèg ki chanpyon kanaval, yon nèg ki, you know, fè hit tranble, rekò views sou YouTube, etc. So, se yon atis avèk yon dinamis ekstwòdinè. M panse ke si gen yon repwòch ke m ta ka fè Roody, se petèt ke li eksele twòp. Ke mwen menm a Roody Roodboy nou zanmi san potko gen kenn siksè. Sa vle di nou potko menm konn si nou chak t ap fè siksè. Pran moto ansanm, pran kamyonèt, manje pen a manba, so wi. So nou grandi ansanm. Karyè nou, kòmsi karyè nou chak bati devan lòt. Depi m a yon nèg m avè l nèt, so m pa gen pou m limite ki sakrifis m ap fè ou pa. M panse tout sa k posib ap fèt, ou konprann. Anpil moun ki pa la petèt yo gen dwa manke mwayen, anpil moun ki pa la tou petèt ke se sitiyasyon peyi a, donk. M panse, m pa ka di yo pèdi, paske m panse ke nou menm medya yo tou, n ap fè yon pakèt travay, nou pèmèt ke moun sa yo, nou rive anndan lakay yo, yo pa oblije deplase, menm lè deplasman li gen yon enèji ki diferan, ou konprann, men next time man, next time. Sou albòm tou nèf la, m panse se albòm nan tout albòm ki soti pou ane 2023 a, ki pi konplè. Se grenn albòm pa gen anyen ou pa jwenn sou li. Anyen menm menm menm. Ou jwenn mizik maryaj, lanmò, lanmou, sosyal, trip, bif. Pa gon grenn albòm ki soti pou 2023 ki gen sa Tounèf genyen nan an tèm de konplè. Tankou albòm nan konplè. Pa gen anyen ou pa jwenn. So m fyè de misye menn. Sa montre m lè Ayisyen renmen w, li renmen w. Tankou nou menm Ayisyen, depi nou renmen, nou renmen. Ou konprann sa vle di? Ou imajine w si peyi a pa t jan l te ye la, si nèg yo te bay peyi a yon ti chans pou l respire vrèman, la a te ka twò piti pou pwogram nan. Ou wè sa m di w? So sa vle di pou sa m ap gade deyò an la a nan sitiyasyon peyi an, yo, it's love. E lanmou sèlman m ka rele sa menm. Mesaj lan se, m anvi vin bò isi a pi souvan. M anvi wè yo pi souvan. Ou konprann? So, m panse sa nou ka fè jan moun yo di an, e pa priye sèlman li ye, paske n ap priye lontan. Ou konprann mwen? So se priye epi goumen, priye epi goumen epi ann wè si n ka chanje peyi an menn. Yon sware ki te plen ak bèl espektak, a chak mòso atis la te entèprete, fanatik yo pa t sispann akonpanye atis chouchou yo an. Se te Mistè JB pou JB Media.